Bonswa tout zanmi nou yo, mwen espere ke nou anfòm. Jodi an mwen kontan pou mwen antre lakay ou avèk bòn nouvèl sa. Nan sousi pou nou ede konpatriyòt nou yo ki toujou ap goumen pou yo kite peyi an, oswa pou yo ale nan yon lòt peyi. Jodi an nou vin montre w e nou vin ede w si ou menm ou Meksik gen plizyè fwontyè kote ou kapab antre Etazini. Paske Etazini an swa bezwen moun, jan nou konnen nouvèl lan deja. Jodi an nou vin montre w fwontyè yo dirèkteman e kòman ou kapab idantifye fwontyè yo. Se de sa videyo an jounen jodi an pral pale. M ap eseye pran yon ti poz, aprè sa n ap tounen apre poz lan mezanmi. Ok, ok, nou retounen apre poz lan. E nou retounen apre poz lan. E m ap eseye bay kad lan yon ti zoom pou n kapab wè. Kote nou wè tout boul ki wouj yo, boul ki wouj yo, se fwontyè Etazini avèk Meksik. Y a plizyè moun k ap eseye temwanye ke yo antre, jan m di l lan la, la se fwontyè Del Rio an e ki Texas la. Wè, nou wè Del Rio ki Texas lan. Sa yo se fwontyè ki genyen ant Etazini avèk Meksik. N ale jan wè la El Paso, sa se yon fwontyè ant Etazini avèk Kanada. Genyen plizyè fason nou kapab antre nan peyi an. Youn nan bagay n ap di moun k ap swiv nou yo, souvan nou konn eseye pran plan A, men nou pa fè refleksyon avèk plan B an. M panse nan tout ak n ap poze nan lavi nou, fò nou genyen sa yo rele plan de rezèv. Ou konprann? Se kòmsi si m pran plan A, plan A pa mache, m dwe refere m avèk plan B pou m wè si l p ap mache, mezanmi. M panse jan m di nou an la, se fwontyè yo, tout sa nou wè ki genyen boul wouj yo, se yon fason pou moutre nou San Diego. E se yon fwontyè ki kole avèk Etazini, jan m di nou an. E gen plizyè fwontyè, Meksik gen plizyè fwontyè avèk Etazini. M panse degaje nou, nou menm ki Meksik, pou nou kapab kreye yon opòtinite pou nou pa rete Del Rio senpleman, men gen tan dot lòt fwontyè ke nou kapab antre nan fwontyè sa yo, e y ap toujou pran nou epi yo pral mete nou nan prizon. Men la yo, yo pa vrèman depòte moun yo. Yo pran moun yo, yo pran moun yo, epi jan nou konnen pwosesis yo deja, se yon nimewo de kontak ke n ap bay epi pou yo kapab rele pwòch nou, fanmi nou, pou yo kapab vin chèche nou. M panse se te ti videyo sa nou te pote pou moun yo, paske nou menm nou vle ede moun yo, nou vle ede konpatriyòt nou yo pou yo kapab gen yon demen miyò. Mèsi paske w te pran ti tan w pou te gade videyo an, sa fè nou plezi. Pataje enfòmasyon avèk zanmi w, pwòch ou, kamarad ou, e pou yo kapab eseye reyalize rèv yo. Ou konprann, paske gen moun se rèv yo genyen.